¿Quiénes tienen que volver a echar el pleito para la independencia dominicana? Los haitianos. O sea que nosotros, o sea que nosotros estamos aquí por un favor de los haitianos. Usted está aquí por un favor de los haitianos. Ay, mi Ayayay, depi enfòmasyon sa fin tonbe, tèt pwezidan Luis Abinader cho kon vè lanp, depi se dominiken nan peyi Repiblik Dominikèn ap poze tèt yo on sèl kesyon, ki nasyonalite yo? M pwal ba w plis enfòmasyon sou dosye sa ki gaye nan peyi e Repiblik Dominikèn, yo fè konnen ke se gras Ayisyen, gras Ayiti ki fè Dominiken ap viv lib nan moman la. Nou pwal ba w detay kote bagay sa fon gwo tole nan peyi e Repiblik Dominikèn. Nan yon lòt bò medam ti mesye nou gen Leonel ki soti nan gwo silans li kote ke l fè konnen ke Luis Abinader ki tap fòse l pou l al patisipe ebyen nan reyinyon kote nèg yo te reyini la pou yo te kapab fè peyi, pou yo te kapab pataje katriyèm manda sa nan peyi e Repiblik Dominikèn. Nou gen enfòmasyon nou pral pataje ansanm avè w. Nan yon lòt bò medam ti mesye n ap mande tout ayisyen ki konekte ansanm avèk Nouvèl Imigran, Tele Nouvèl Imigran, se la nou pataje anpil enfòmasyon imigrasyon ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki ap tande nou nan 4 kwen mond lan. Ou menm ki ayisyen ki ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn, ann pran ti tan pou nou di Bondye mèsi e ou menm ki ap tande emisyon sa la e imigrasyon poko depoze lapat sou ou depòte w voye w Ayiti. Daprè sak pral vini la medam di mesye, bagay sa pi mal pase sezon 2020, 2022, 2023. Daprè nan enfòmasyon ke nou genyen ansanm avèk e anpil kòlèg nou, medam e mesye ki pwal vide sou do Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. Zafè lapolis pou pwan Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, nou gen enfòmasyon medam e mesye nou pwal pataje ansanm avèw. Nap envite w pou gade ebyen videyo sa, lè ke ou fin gade l epi nap tounen ebyen pou plis detay nan peyi e Repiblik Dominikèn kote imigrasyon ap sakaje ebyen konpatriyòt ayisyen nan 4 kwen e Repiblik Dominikèn epi gen gwo nòt ki soti pou lapolis mete men ebyen nan dosye sa e gen anpil ayisyen la ki pa tèlman santi ke yo byen ansanm avèk desizyon sa yo ebyen e Luis Abinader pwal pwan nan gouvènman pa l la pou kapab fè lapolis tounen ebyen nan kò ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn. Pou twòp pale anpil, ann tande sa ansanm avè m, n ap tounen pou plis. Ay nèg yo, ay nèg yo la. Nèg yo ki konn ki al desann, ki al desann la mwen. Men ay nèg yo la, ay nèg yo devan m lan la. M anndan machin mwen la, m tente. Ay nèg yo la, ay nèg yo. Men yo pran ayisyen la, y ap vin avè l la. Y ap vin avè l la. E m sou Pichavela la, yo pran 2 ayisyen men. Nèg yo ki pran m la ankò, men nèg yo. Nèg yo pran 3 ayisyen. Men nèg yo. Men nèg yo. Men yo moute machin nan la. Men ankò men. Oh, gad lavi nèg yo men, men yo. Men nèg yo men. Pandan nèg la sot achte bagay nèg yo ki pran nèg yo men. Epi wè men, wè nèg yo sa yon chèf imigrasyon. Sa, wè li pa met inifòm. Wa konnen kèk sivil. E sa fè tout pridan, fò nou fè tout pridan. Wè la. Wè misye la, wè misye yon chèf li ye, l ap pran moun. Ou ka pase bò kote la, ou pa janm konnen men. Ou konprann? Wè sa, wè kòman nèg yo ap ranmase moun, wè. Wè kòman nèg yo ap ranmase moun, wè yo. Wè. Yo sere gwo machin nan, yo sere gwo machin nan epi. Detay. Jan ke ou sot tande la, ebyen sa se konsa, medam ti mesye, kote ebyen imigrasyon ap sakaje nan peyi e Repiblik Dominikèn, anpil Ayisyen ap rele anmwey, yo pa konn si pou yo moute ebyen si pou yo desann. Ayisyen yo lage de bwa kwaze nan peyi e Repiblik Dominikèn, e tandiske nou gen anbasad nou ki reprezante Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. Si te pou anbasad sa yo, yo te mèt boule tout Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, ou pa t ap janm jwenn yonn nan yo ki vin pote sekou pou konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan peyi e Repiblik Dominikèn. Pa bliye ou menm ki fenk remèsi Bondye, èske w ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn toujou, ou poko rankontre okenn difikilte nan peyi Repiblik Dominikèn anba men ajan imigrasyon. Se yon glwa sa ye pou konpatriyòt ayisyen ki poko fin e tonbe anba men ebyen nèg sa yo e ou menm ki chita lakay ou k ap manje yon grenn diri, k ap bwè yon ti dlo, k ap bwè yon vè ji, di Bondye mèsi, gen anpil ayisyen, ou menm k ap manje manje sa, ou menm k ap bwè vè dlo sa, ebyen gen anpil ayisyen ki nan difikilte nan peyi e Repiblik Dominikèn. Jan nou te di w la, medam di mesye, nan peyi, nan menm peyi e Repiblik Dominikèn, kote la, ebyen bagay sa a fè yon gran aktyalite nan peyi e Repiblik Dominikèn, kote, ebyen, Dominiken sa a ki soti nan silans li, misye fè anpil e gwo pale anpil nan peyi e Repiblik Dominikèn, epi l ba l anpil verite, li fè konnen ke poukisa nan Nan istorik e lalwa Repiblik Dominikèn, poukisa yo pa janm pale de sa? Men ki kate moun ki te rantre Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, epi tou, men ki gwoup Ayisyen ki te bay e anpil Dominiken nan moman la pou yo kapab gen sa ki rele libète, yo ap viv lib menm jan kon wè tout nasyon ki pran endepandans. Epi ou jwenn nan moman la se Ayisyen ki ap sibi nan peyi e Repiblik Dominikèn, medam di mesye, anba men imigrasyon, lapolis, vòlè, gang. Medam di mesye, bagay sa a pa fè konpatriyòt ayisyen byen menm. Sa k koz ki fè tout sa yo rive nan moman la, se akoz nou pa gen yon dirijan, nou pa gen yon moun ki genyen pantalon e nan twal li, medam di mesye. Tout nèg nou wè k pase nan gouvènman Ayiti yo, pifò nan yo se vòlè, se gang, senatè, depite, tout nèg sa yo kontribiye kote peyi a rive la. Lè Jovenel te la, te gen depòtasyon, te toujou gen aksyon, men se pa menm jan kon kounye a, medam ti mesye, bagay yo te fèt yon lòt fason nan peyi e Repiblik Dominikèn. Ebyen nou lage tankou se de bwa balanse, nou pa gen moun ki pou kanpe ansanm avèk nou. Nou gon bann vòlè nan peyi Dayiti k ap goumen pou pòs, y ap goumen pou premye minis, y ap goumen pou prezidan, pou yo fè e 3 ane, 4 ane ebyen sou pouvwa sa, epi konpatriyòt ayisyen ki ap viv deyò peyi a pa ka jwenn yon soulajman anba men leta peyi nou. Ebyen la, nan enfòmasyon nou te gen pou n pataje avè w, kote ebyen Leonel soti nan silans li fè konnen ke se Luis Abinader ki te fòse l pou l kapab e al patisipe nan reyinyon sa. Nou konnen la, fanatik Leonel yo, moun ki fòs e pati politik sa, yo di non, sa se yon tèt atè pinga Leonel t al patisipe ebyen nan bagay ebyen prezidan Luis Abinader ki fin fè magouy avèk eleksyon an, li achte anpil sedoula, anpil kat elektoral e medam ti mesye pou l kapab genyen pouvwa a, pinga nèg yo te patisipe, se pou yo te kite misye de pye l rantre nan sèl grenn soulye ansanm avèk katriyèm manda sa. Ebyen Leonel fè konnen ke se Luis Abinader ki te fòse l pou l al patisipe ebyen nan reyinyon sa, sa se nan kad enfòmasyon e nou gen ansanm avèk konpatriyòt ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn. Lòt enfòmasyon ki pi dwòl ki ap fè aktyalite, ebyen medam ti mesye, dosye lapolis pral mete men ebyen sou ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, bagay sa si ke ebyen nèg yo pran l ansanm avèk e fòs kouraj yo ansanm avèk desizyon gouvènman an pran, ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn pap gen kote pou yo mete kò yo. La pa gen wout pa bwa, ebyen depi se ayisyen ki ap viv nan tèm ilegal nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen la w ap oblije mare pakèt ou, pran machin ou, desann al fè wout ou nan peyi w. Paske e jan nèg sa yo la pral abousa moun e gen anpil ayisyen ki pral sibi tou anba men ti gele vòlè gang ki pral abiye tankou se polis, tankou se imigrasyon pou yo kapab vin vòlè anndan kay ayisyen ki genyen e anpil bèl bagay lakay yo. Sa se nan kad enfòmasyon, medam ti mesye, ou menm ki fenk konekte avèk chanèl sa, pa bliye e pataje emisyon nou yo epi abòne ansanm avèk chanèl sa. Ann fin tande kijan dominiken an t ap reyaji pou ayisyen ebyen ki ap jwenn move trètman nan peyi e Repiblik Dominikèn kote ke l te fè konnen ke ebyen la se gras yon favè Ayisyen ki fè Dominiken ap viv lib nan peyi e Repiblik Dominikèn. Mwen konnen ou menm k ap gade videyo sa a, ou p ap ede m pataje. ¿Quiénes tienen que volver a echar el pleito para la independencia dominicana? Los haitianos. O sea que nosotros, O sea que nosotros estamos aquí por un favor de los haitianos. Usted está aquí por un favor de los haitianos. Ay, mi madre. Usted le debe a los haitianos. Salirnos de aquí. Todo el que se meta en Haití va a fracasar. Y no importa lo que lleve. Estados Unidos puede llevar el triple de lo que trajo aquí. Aquí trajo 44.000 marines. Allá pueden llevar 120.000. Y fracasan. No, esos tiempos Pero pasaron usted dijo ya. que no, no tienen banda ni son suficientes en Haití. Puchi, No, ¿cuál es? es que es una lucha política. Puchi, ¿cuál es su Es que es opinión? una lucha política. Eso de la banda, eso de la banda lo inventaron nada más y nada menos las agencias de prensa internacionales. O sea que Porque eso no es existe. lo que la gente lee. Eso es un invento publicitario única y exclusivamente. Esos tipos son líderes políticos de sus comunidades, de sus sectores y tienen Entonces, su como líderes forma de políticos, actuar. mataron a eso, al yerno y a la hija del congresista. ¿Y cómo tú sabes que eran servidores de Cristo? Pero yo no estoy hablando si eran No, no, servidores. no, ¿cómo tú lo sabes? Yo te digo, yo vi a Ángel Martínez, yo vi a Ángel Martínez, que está especializado en esos temas, decir Eran de la que CIA. Estados Unidos mandó a Haití la mayor cantidad de agentes de la CIA que jamás había enviado a ningún país de América. Todos esos cuentos de que la hija del legislador, que fue de héroe a ayudar y que fue a predicar. ¿Pero predicar de qué, hermana? ¿Cuándo tú has visto que un haitiano necesita que le prediquen? Bien, Puchi, ¿cuál es su opinión? Bueno, el señor Solano me ha dejado sin argumento. ¿Verdad? Porque ¿Cómo va a cuando ser? yo inicié, cuando usted me iba a hacer la pregunta, yo era dominicana, ya ahora no, estoy confundida, no sé si soy dominicana o si soy haitiana. ¿Cómo va a ser? No, porque si no le tiene ese debemos el perfil. favor, si le debemos el favor a los haitianos, como dice el señor Solano, ya yo no sé en realidad qué nacionalidad tengo. Ajá. Pero si fuese dominicana, entonces, continuara siendo dominicana, diría que nosotros, mi mayor preocupación es lo que nosotros vamos a hacer frente a la situación de Haití. Ok. Que no nos agarren con las manos en los bolsillos, en los asando batata. bolsillos, porque creo que hemos sido muy pacientes, que no le hemos prestado la atención debida y que en este país nos enfocamos más en los temas políticos, la cháchara política, como dice el señor Osiris, en el dembow nuevo que sale, pero a nivel de patria nos estamos quedando muy por debajo. Pero con la esa, juventud óyeme. debe de ponerse las pilas porque son la mayoría y son lo que deben, somos lo que debemos de salir a pelear por nuestro país. Salir a pelear. Unos tipos que lo que están bailando bachata y dembow. ¿Y Es a lo qué que me van a refiero, pelear? Por que Dios. debemos enfocarnos en ese óyeme, problema y menos, patrio. Y menos con lo que acaba de decir Óyeme, Solano, que no son dominicanos. Y haitianos nunca van a pelear, no van a pelear. Esa gente se entendieron desde hace 200 años y somos libres tres veces porque los haitianos nos liberaron las tres veces. Dios mío, que Dios lo coja confesado, Francis. Mira, Bien. Gregorio Luperón, que no era Luperón el apellido, era Decaron, haitiano. Lili, haitiano. Duverger, haitiano. Balaguer. Balaguer. Trujillo. Trujillo. Guzmán. Solano, pero usted tiene que decirle a la gente que ve el.